Gade Maryòn, lè w envite vagabon abiye lakay ou, pa envite m. Sa w ap di la, Chela? Moun w ap rele vagabon abiye a, se Michel Bennett wi ki te vin lakay mwen. Ou konnen nou òganize dine. Ou genlè pa konprann se nan peyi etranje n ap viv. Gade, Maryòn, m repete w li ankò. Genlè se bòn nan ke m bliye nan vagabon an ki fè ou pa konprann sou ki bit m kanpe. M di w konsa, lè w envite vagabòn abiye lakay ou, pa envite m. Chela, ou fè bagay yo two di. Ou konnen nan ki peyi n ap viv. Ou konnen se Michel Bennett que j'ai invité à ma maison. Ce n'était pas une étrangère. Mais qu'est-ce qu'il y a? Pa envite m makomè. Ou deja konnen m se yon moun ki fè tansyon. Ou konnen ke se ti te m ap bwè, ti te zanmann m ap bwè pou m rilaks tèt mwen. Chela, kisa k te pran w sware sa a? Maryòn, aprè tout sa k sot pase lakay ou a, ou poko ka konprann jan de pèsòn ke m ye? Ou pran pòz ou pa t la! Chak ane, ou fè fèt lakay ou. Ane sa a, lè m rive nan fèt lakay ou, lakay ou frèt tankou mab. Se tankou w ap refwadise twou nan gyèt Satan. Chela! Chela! Maryòn ban m lapawòl. Lè mwen rantre nan salamanje lakay ou, j'ai vu une anorexique, yon vyèy tou chèch koube sou latab a dine, nan chèz prensipal mwen. Sa w te vle m fè nan moman sa a? Chela, se sa ke m vle diskite avèk ou. Bagay yo te rive two lwen. Mwen te rezève w yon lòt chèz. Maryòn, pa fè m di w te ban m sèdòp. Chela, encore une fois, je m'excuse pour l'incident. Li pa t gen dwa voye bwason nan vizaj ou, men Chela, ou anraje! Ou bat li! Tu l'as vraiment fait du mal! Je veux tes excuses moi-même, c'est ma maison! J'ai le droit d'inviter qui je veux! Elle reste toujours mon invitée! Chela, se anbilans wi nou rele!